Li pa pral kite nou. Li deja sou. M pa wè anyen non. Ou pa bezwen wè anyen, li deja. Fredo. Ok chérie, bòn jounen. Mèsi. Lè nou retounen, ok? Kite moun yo ale. Kite gid la fin vizite. Ann vire fè le tour. Talè. Yeah? Need some more beautiful pictures. Megapixel 12. Oh. Tout gallery. Palè Sans Souci. Yep. Oh yeah. Oh. Oh, Jules, ban m montre w kòman pou fè foto. Okay. So, From what time is this building? Sa. They built 1806. 1806. Yeah. But since you have a two entrance. This is entrance for the Cheers. For the family. Okay. This is Oh, the li pa entrance pati for the non? horses. Okay. But in Okay. this time, but they don't have a car. They don't have a helicopter. Okay. But they have a horses or go by Yeah. foot. Okay, yeah. Yeah. But So the king came here. Yes, they come to inside. Okay, we are just like the king. My God. Because this is a lounge stage. Sorry? This is a lounge stage. That's where they make a meeting. Okay. Ah, yes. Ok, kounye a w pral di tout sa yo pou mwen. Wi. Donk sa se Gran Konsèy Deta. Kote li? Konsèy Deta. Nan espas sa, se la yo te konn fè reyinyon. Yeah. Epi nan antre sa, se antre pou fanmi wayal la. Epi lòt bò la, se antre pou kawòs yo. Paske alepòk pa t gen elikoptè, pa t gen Pa t gen machin, yeah. Se avèk cheval yo te konn itilize, yo te antre. Nadia, pran foto mwen la. J'ai déjà fait, oui. La. Instagram. C'est fait. Oh, man. This is beautiful. Yeah. Wow. I can't get enough of this. Oh, yo an pwosè, wi. 25 pòt. On pòt pa ane. On pòt pa jou, alò. So it's only 14 years. So, m pral eksplike nou, Wow. This is the park. The park? Yes. This park was built 1802. So. But now it's a part of the village. Exactly. But this park was mere 27 kilometers from here on the citadel. Wow. But on this park, did you can see different tree, like the mango tree, oranges, like the coconut tree. You got me? Sorry, Yeah, they no, got a I wasn't. coconut tree on the park. Yes. They have a mango tree, Okay. oranges, but they have a different animal too in the park. Okay. Like the lizard, birds, parrot, Okay. you know. But they, could you see this part right here? Sorry? This is for the soldiers. Okay. Okay, my turn. They have the big water from there. They have no piscine at this time. Some people think they have piscine, but it's not true. But they have a big pot of water from there. Okay. So, and that's time for the King Henry Christophe go to bed. Okay. So the garden of the King Henry Christophe is over there. Okay, yeah. Okay. You got it? Yeah. Yeah. Donk, nou pral gade. Ti zoom. M pa konn anyen nan telefòn. Wi, nou ka gade sa, lòt bò la se kazèn pou sòlda wa Henri Christophe. Oh! Ok? Se kazèn a sòlda yo ki te nan espas sa la. Nou konnen alepòk pa t gen pisin, men gen moun nan listwa a lontan yo konn di la se pisin Christophe ki te la, se pa vre. Se yon gran dlo, yon gwo kaptaj dlo misye te fè la, nan fontèn sa w ap gade la. Wè, kote fontèn nan? Ou wè fontèn sa la? Non. Ou wè fontèn nan? Ou wè kote? Sa? Non, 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 gade anfas ou la. Anfas an. Yeah. Sa kanpe la. Wi, kare. Oh, ok. Non, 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 sèl-la. Sa, sa. Non, mennen. Sa. Tankou jèdo. Wè, sa. Nan jèdo an? Wè. Sa, ok. Epi sa se jèdo sa. Yeah. Donk sa se kazèn wa yo, e kazèn sòlda yo ki te la, ok? Donk sa se jaden wa ki te nan espas sa la. Kote gen ti mòn nan la? Gen ti mòn nan. Se jaden flè misye te plante la, alepòk. Ou, mesye sa te pwòp. Wi. Ou te di li pa ayisyen dorijin? Li soti a l'île de la Grenade. À l'île de la Grenade. Non, misye pa soti an Almay. Misye soti a l'île de la Grenade. Lè misye soti a l'île de la Grenade, li te vini avèk yon kapitèn ki te rele Badèch. Oh yeah? Yeah. Misye te kòmanse travay. Se pa t on ayisyen? Non. Misye te kòmanse ap fè travay nan boulanjri Kap Ayisyen. Nan otèl ki rele Wa Henry Sòm la, se otèl La Couronne te ye alepòk. Apre lagè endepandans, apre lagè Savannah Georgia, misye from Cap Haïtien. So when you hear you can see the sea from Cap Haïtien, when the ship coming, so I can see the sea from here. No, because they have cloudy, it's cloudy. It's cloudy, so you can't see. Oh, but when it's cloudy, you see after you see the sea? Exactly, yes, exactly. So, se jis misye te konn chwazi la pou l manje. Si ènmi yo antre Okap avèk batiman, pandan l ap manje espas sa la, y ap gade pak la, li te gade, li wè bato antre la, li voye sòlda yo al kapte tout objè yo pote. Se sa fè lè n rive nan sal la, nou pral wè diferans objè, tankou kanon an bwonz e kanon an fè. Kanon sa yo se kanon enpòte ke yo te ye, yo monte pa lame dèzòm. But you see, when you get up here, you gonna see like different cannons, the bronze one and iron. The cannon, I don't understand. I didn't see that. You're gonna see the different cannons. The Different type of cannons. Okay, what is cannons? The big, big things that shoot far away. Okay, oh, cannon, yeah, Yeah. okay, yeah, Cannon. Yeah. Yeah. Kanon. Yeah. Yeah. Kanon, yeah. Yeah, that's it, yeah. Yeah. Let's see if I can take a picture from over here. You go over there, but I'm interested. Ben, ban mwen figi w non. Ok. So where did he eat? Salle à manger. Salle à manger. Poze. Most of 200 years old. Again. This tree, most of 200 years old. Most of 200 years old. 200 Yes, years. Maybe, but more, you know, because it was before this fall to them. Okay. And then when they saw Wait, I want first a picture. Oh, yeah, I can do that for you. Can you do it for me? My Galaxy take nice picture. You have to stay with the heart, isn't it? Konsa, epi kounye a la ou mèt filme m, epi ou peze ti kamera, epi l ap fè l. M fè l pou ou. Peze ti bagay kamera. Ok. Yeah. Mwen, li t ap filme, wi, m ap peze kamera. Wi, se konsa. Ok. Peze ti bagay la ankò. Ok. Ok, sa va. Lè n rive bò falèz, mesye, pa pase avè l bò falèz. Non. Wi, se sa n ap fè. Men fè atansyon, ou kase falèz la. Mwen, se pa mwen menm ki ou menm. Se pa yo ki pa gen pwoblèm. Ban mwen ouvèti. Se te pwofesyonèl, wi. Eksperimante, wi. Ou imajine w alepòk. Se sa yo pa konprann. M di yo sa fè rafè Ayiti peyi. Se reyalize yo reyalize kòm premye peyi nwa ki pran endepandans, yon ti peyi nwa, mèg so ke nou ye, se sa yo panse nou ye. Alò, si nou ka fè tout bagay sa yo, si yo te kite nou avanse, nou t ap la grande puissance. Nou t ap la grande puissance. Se pou sa k fè, les choses sont virées en cowboy. Ale! Bonjou, wi, fanmi m yo. Oh, pou sa k fè ti gason sa yo konsa la? Kote fanm yo? N ap bay kout ba twòp, yo lage nou. Yo mete n atè. Hein? Nou pa. your experience ou ja fè il y a de cela 40? Yeah. C'est que? Janm fè l de ma vie. Hermine tèlman alèz, li menm ti cheval li a mache pou kò l, epi m renmen le fait que Hermine sou cheval la, jan cheval la danse a, se jan ti kò Hermine danse. Se jan Hermine danse. Yeah, lè nou kòmanse chanm, pa gen pwoblèm, nou mèt retire mayo nou. Mwen menm tou, si m te konnen m te mete yon ti top. Non, e sa fè mwen, m te deja gen teni. Men e sa fè m pa t menm pran lòt pa m nan rive nan jenou, m konnen l t ap fè m cho. Ale. Final, pou nou fò monte cheval tou. Ah, Jules gen konpayon. Mwen, je crois que c'est la troisième fois pour moi. J'étais vraiment petite. Epi la, epi la la, monchè, ou fè m wont. Men, kanmenm, ou eseye, se sa ki bon nan lavi. Se sa yo toujou di w, il faut essayer. Wi. Ah, avan ke ou moute bekàn, se yon eksperyans. Wi. Avan ke ou moute motosiklèt, se yon eksperyans. Kòman w rele cheri? M pa pran non w non. Ronald? Ronel. Ronel, ok, ok. Cheval la se Nike. Nike? Yeah. Oh, c'est très bien. Ah wi, tenis mwen se Nike, wi. Ah, Nike, c'est très bien. Ah, Nike, oh, bon travay. Ronald ki pèsonn, ou menm menm nan men bouch ou m pale, m vrèman renmen. E, kòman di, jan w apwoche moun, apwòch ou. Ya, se sa. Paske nou bezwen touris. Vini, nou pa ka repouse touris. Paske se yo ki fè nou manyen ti kòb. Nou viv, yeah. Yeah. E ou konnen laplipa dè Ayisyen ki frè ak sè nou, yo pa wè l konsa. Se vre. Yo pa, yo kreye anbi, yo kreye, yo fè bagay yo chè, ou panse ou pral rich yon sèl jou lè ou sirtakse yon moun, e poutan ou fè moun sa. Si l ta pral refere yon lòt 10 moun pou nou ta vini, kounye a l ap di moun nan pa vini paske bagay sa twò chè. Eskize m, pafwa, lè ou vini, yo mande w yon pri nan biwo an. La yo mande yon pri an vèbal pou tout bagay, gid ak tikè. Kounye a se ou menm ki pral fè desizyon w. Bon, m pa bezwen gid, m ap peye dwa dantre senpleman 50 goud pa pèsòn. Kounye a la ou deja di sa, apre, ou tann avan moun deyò, ou ka ba l 500 goud. Al fè ti istwa ansanm avè w, bagay. Antanke yon fanmi, n ap fè ti mache, n ap pale. Se konsa. M te gentan wè sa, m panse sa. Men lè l di gid la, sa ki te etone mwen ladan li, se ke ane pase mari m te vini, li te di m li te jwenn a yon timoun ki te ede li, ki te bagay. Epi li pa t di m li te pran gid. Mwen, m panse kounye a la, lè yo vin di gid la, m panse yo te fè li pi konplè. Sa vle di menm transpòtasyon m ladan l osi. Ah, ok. E poutan li pa menm gen transpòtasyon an. Se jis ou ban m yon tikè avèk yon gid. Wi, so, m te gentan prevwa sa. Epi m di, Wi, se konsa. Jan l pase, l pase, ou konprann? Depi w vini. Yeah. But nou menm.